Kot misye ye menm? M panse misye t ap tekste m pou l di m l ap vini. Paske jodi a premye janvye, misye te di m l ap pase la pou l bwè yon ti soup avè mwen. Se sa k fè m kite soup la la, m di bon m pa vle bwè kounye a, lè l vini m a bwè l ansanm avèk li. N a manyen fè yon ti koze. Paske ou pa ka gen yon frè, se chak premye janvye pou l vin wè w. Chak premye janvye. Antouka, m espere jan m ye a, misye pa pral jije mwen, pa pral kondane mwen, m gen brasè nan bra mwen, m gen kolye, paske nèg sa se bon kretyen ke l ye, l pa vle bagay sa yo, l pa vle wè bagay sa yo ditou. M espere ke, an m wè si m ka rele li. Oh, mesaj, mesaj. Tony, kote w ye? Ou sou wout deja? Rele m non, rele m non. 403 307 22 11. 403 307 22 11. Ou konn nimewo a tou. Antouka, a toutalè. Waw. Misye te di m l ap vini depi vè 10 è, men kounye a l gentan 11 è. E m grangou. Antouka, ban m gade pou m wè si m a manje yon ti fwi avan l vini. E m espere ke lè l vini la, l a manje, paske l gen dwa di m konsa, lefèt ke m manje vyann avèk bagay sa yo, li pa manje, li pa manje manje ki fèt nan kaswòl yo fè vyann. Tout bagay sa ka anpeche ke, bon, m pa konn si m dwe ba l manti, paske m pa manje vyann toutan tou. Antouka, n ap swiv lè l vini, m a eseye konvenk li, petèt m ap di l ke, bon, de tout fason, m pa met vyann nan soup la. Se soup madan Felisite a ke m fè jodi a. Se menm resèt la. Li pa gen vyann ladan l. Bon, m panse ke misye ap manje. An m wè si l tekste mwen oubyen. Ok. Ok. Misye di l nan wout, l ap vini, ok. Ap tann li. M ap mande m èske m ta dwe kite bagay sa yo la, paske bagay Afrik, bagay Afrik sa yo, e misye depi l wè yo, l konnen depi bagay Afrik se bagay dyab, tankou mas sa yo la, èske m ta dwe retire yo, èske, m p ap fè sa, paske ou pa ka gen yon frè pou l pa ka aksepte w jan w ye, li pa ka panse se yon dyab mwen ye tou, paske se nan menm vant nou soti. Se menm jou n fèt, menm laj nou genyen, menm ADN, ou pa ka vin lakay mwen pou ta wè sa, pou ta panse se dyab li ye. M pa kwè sa de misye. Menm si m konnen ke se yon moun ki en ti pe strik lan afè relijyon li, men m pa kwè l pral fè sa. M ap swiv, m ap kite yo la menm, e m ap kite sa yo sou mwen tou, m ap kite yo sou mwen tou, lè misye vini, m ap wè sa l ap di. M ap wè sa l ap di. Antouka. Oh! Genlè misye la. Ton! Ou mèt antre, ou mèt antre. Pòt la ouvè. Ou mèt antre. Ok. Men, m byen kontan w vini paske m te kòmanse enkyete. Te gen blokis, te gen blokis. Kòman w ye? Kòman w ye nèg pa? M byen kontan wè w wi. M byen kontan wè w. Yeah. Sa w fè, sa w fè? Depi nou gen lontan nou pa wè. Ou fè tout ane a, tout ane a konsa w pa janm vin wè frè w. Men w konnen, nèg okipe epi kowonaviris lan wè l nou, nou pa ka deplase. Nou pa ka deplase. A monchè, w pa ta fè l konsa. Epi m gen soup la tou, m gen soup la, ou kapab bwè soup avèk mwen jodi a. Se ta yon bon moman pou nou pase yon ti moman ansanm la, pou nou pale. M pa fin konnen afè, bon, m manje avan m vini, bon. N a gade sa, n a gade sa, m pa konn si, bon, m pa konnen. Kòman bagay travay ou ye? Ou toujou travay? Ou toujou al travay? Bon, nou travay plis lakay, ou konnen ba yo, nou travay plis lakay paske yo ban m konpitè mwen lakay, epi m gen yon telefòn tou, m ka itilize. Jan de travay m ap fè an, m pa bezwen vrèman chita nan yon biwo pou m fè l. Ou konprann? E ou menm? Yeah, mwen menm, m atè depi jiyè. Depi an jiyè m pa travay. Ah bon, ou pa travay depi jiyè? Waw! Sa w fè menm? Mwen jwenn yon èd nan men gouvènman an. Mwen jwenn yon èd nan men gouvènman an. M ap swiv pou m wè kòman bagay yo ye. Enben, chita non, monchè, chita. Ok, mèsi. Chita, epi m pral gade pou m wè, m pral gade pou m wè sa m ka fè. M pral chèche, m pral chèche yon, m pral pran yon ti dlo la, epi aprè sa m ap vin jwenn ou, nou pral chita pou n al manje. Ok, a toutalè. Oh, sa bagay sa yo ye la? Ou fè chanjman nan kay la? Oh non, ti chanjman ou wè a, se yon bagay m ap fè, se jis yon ti mi m ap fè la pou m separe salon an. Oh oh. Tonbe dyab. Oh oh. Misye gen bagay vodou lakay li. An m pran foto, m a voye montre manman m yo pou wè kote yon nèg ki fèt lan levanjil. Yon nèg ki fèt lan levanjil, gade sa l ap remèt. Misye mete kolye lan kou l, li mete braslè. M pa kwè m ap ka rete pou m bwè soup sa non. M p ap ret. Menm si moun nan se frè w. Men sa, li pa pataje menm fwa avèk mwen. Marasa se vre men kounye a la moun ki frè m se moun ki pataje menm fwa avè m. Se pa moun ki pataje menm san avè m, se moun ki pataje menm fwa avè m. To! To! Wi! M gon apèl wi la. M gen enpresyon m ap oblije kite wi. Pa fè sa non monchè, pa di m prale. Ya, m ap, m gon apèl ijan la, fò m kite. Fò m ale paske m pa, m pa grangou tou, m pa, eskize m anpil wi paske m p ap gentan bwè soup la. Ok. Kisa w ap di konsa? Kisa w ap fè konsa? Pa di m ke ou prale pou ou pa, pa ban m manti. Pale klè, pale klè avè m. Paske se frè nou ye. Nou sot nan menm vant, marasa, ou pa ka di m kounye a la ou fèk rive la epi kounye a ou fèk chita la ou pa gen menm 5 minit depi w la, Tony. Paske ou pa ka di m ou gentan rantre la, ou gentan gen yon apèl ijan. Menm si ou gen yon apèl ijan, ou kapab di moun nan ke ou vin wè frè w, ke w pa wè depi 10 mwa menm m kapab di, depi nou pa wè, epi kounye a ou gentan di m ou bezwen ale. Di m, di m egzakteman sa k pase a. Non, non, se pa manti m ap bay, e pa manti m ap bay. M gon apèl vrèman, m gon apèl. Bon, ok, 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 ban m di w. Ban m onèt ansanm avè w. Ban m onèt ansanm avè w. M t ap gade sou Facebook avanyè, kote ke yon pastè t ap pale de soup endepandans ayisyèn nan. Li di se yon bagay totalman vodou. M pa nan vodou mwen menm, se kretyen m ye, m levanjil, m pa nan bagay vodou. So m pa wè rezon pou m vin ap selebre yon endepandans ke Satan bay. M klè avèk ou, ou dakò? M p ap ba w manti ankò, se pou sa, se pou sa m pa fè l. Se pou sa m p ap bwè l. Ou se frè m, se vre, men m kapab di w trè byen ke frè m tout bon, daprè Bib la, frè m se moun ki pataje menm fwa avè m. M tande w trè byen. M tande w trè byen, m tande, m konprann, se pa ou menm sèlman k panse konsa. Gon pakèt moun ki panse konsa. Ke endepandans nou an, endepandans ayisyèn nan, ke se dyab ki bay li. Alò, se sa k fè gen anpil moun ki di w yo p ap pran soup la, oubyen yo pran soup la pou yo swete moun bòn ane. Men yo pa janm swete okenn moun joyeuse indépendance. Bonne fête de l'indépendance. Yo pa fè sa. Paske yo di ke endepandans nou an, m te menm wè yon moun sou Facebook ki di sa, yon blan ameriken ki fè anpil videyo sou Ayiti an Ayiti, li di konsa ke se paske pèp la t ap sèvi dyab ki fè ke se paske yo mal pran endepandans yo a ki fè peyi a ap soufri konsa. Ou wè ki bò relijyon mete nou? De frè soti nan menm vant, pa sèlman nan menm vant, nou fèt menm lè, nou se marasa. Gade kijan w rete, ou bay manti, ou di gon apèl, ou vin pase yon ti moman avè m, ou pa ka pase l, paske kounye a, ou wè m genyen stati sa yo, bagay sa yo, mas sa yo, se de mas ke m achte pou dekorasyon. Kolye sa li pa anyen, braslè sa li pa anyen. Ou di m, mwen pran nòt, ou di m trè byen ke ADN nan pa vle di anyen. Se lafwa k vle di pou ou. Frè w se moun ki pataje menm fwa avè w, se pa moun ki pataje menm san avè w. Mwen tande sa byen. Mwen menm, m konsidere w toujou kankou frè m. Ou se frè m, menm si ou te mizilman, menm si w te endou, menm si w te pwotestan, ou te katolik, kèlkeswa denominasyon ke w t ap pratike a, nou pataje menm ADN, nou se frè. Antouka frè m, ban m di w trè byen. Bonne fête de l'indépendance, bonne année 2021. Si w vle konsidere m tankou frè w ou mèt konsidere m, si w pa vle, mwen menm mwen toujou konsidere w tankou frè m. Mèsi. Ok.